Bonswa zanmi m YouTube mwen, kòman nou ye, kòman n ap bouje? E moman sa, nou pran pou ke nou eksplike w kèlke bagay nan teyori a, paske ou konnen fòk ou konn teyori a tou. E n ap montre w kòman ou kapab rekonèt nòt yo ant kle de fa, entèliy yo, avèk liy yo. Dakò? Pa bliye, kle a li menm se yon siy ki pèmèt ke ou konnen non nòt yo. Se definisyon kle a sa. Pa bliye pòte a tou, definisyon yon pòte, se ansanm de 5 liy orizontal anndan yo, sou yo, yo ekri nòt yo. Dakò? Pa bliye, an kle de fa, Piske se bas w ap pratike, bas la li menm li jwe an kle de fa. An kle de fa tou, ou sipoze konnen non entèliy yo avèk non liy yo. Pa bliye, pòte a divize an 2 pati, gen entèliy, gen liy. Pa bliye, nou gen premye liy nan, premye liy nan sa, Li rele, premye liy nan, li rele sòl. Sòl. Eskize. Li rele sòl. Dakò? Apre, dezyèm liy nan, dezyèm liy nan, li rele sòl, si, Re, fa, la. Dakò? Sa se premye a. 1, 2, 3, 4, 5 liy. Mwen genyen sòl, si, re, fa, la. Ok? La, ou deja konnen premye non liy yo. Ou pral bezwen konnen non entèliy yo. Dakò? Ou pral bezwen konnen non entèliy yo. Mwen genyen la, se pou entèliy nan. Ok? Mwen genyen la. Mwen genyen do. Mwen genyen mi. Mwen genyen sòl. An kle de fa, ou deja konnen non entèliy yo an kle de fa. Mwen genyen non liy yo se sòl, si, re, fa, la. Non entèliy yo se la do mi sòl. Ok. Pa bliye entèliy yo, yo itilize jis pou ka konnen nòt yo avèk liy yo. Ok. Pa bliye, nou pral di w, nou pral eksplike w kòman ou kapab konn pa rapò avèk yon grenn nòt, kòman ou kapab rekonèt tout lòt nòt yo. Pa bliye, non entèliy yo an kle de fa se la, do, mi, sòl. Non liy yo an kle de fa se sòl, si, re, fa, la. Ok? Pa bliye, non entèliy yo an kle de sòl, de fa, mwen genyen la, sa se pou premye entèliy nan, se 1. Mwen genyen do, Sa se dezyèm entèliy nan. Mwen genyen 2 a. Mwen genyen mi. Sa se twazyèm nan. Mwen genyen sòl. Sa se katriyèm nan. Genyen nan liy nan, nan pòte a genyen 4 entèliy. Nan pòte a, li genyen 5 liy. Ok? 5 nan liy nan mwen genyen sòl, si, re, fa, la. Ok pa bliye nap retounen pou yon lòt videyo pou ke ou ka konprann pou ke nou ka eksplike w lè ou gen yon sèl nòt sou pòte a kòman ou kapab jwenn lòt nòt yo. Tchaw nap retounen.